Swen ak sipò pou yon gwosès ak kè poze. Sara, yon jèn fanm 22 lane, chita nan sal datant yon lopital. L ap tann yon mis pou konsiltasyon paske li fèk aprann li teste pozitif ak VIH. Li enkyè anpil depi l te vin konnen li gen viris VIH la nan san l paske li ansent 2 mwa. Li pa konnen kòman sa pral afekte gwosès li ak tibebe ki nan vant li a. Mari, yon enfimyè, pwoche l epi chita bò kote l nan yon espas ki fèt pou sa. Sara, mwen rele Mari. Mwen se enfimyè ou. Toudabò, kite m asire ou ke ou pa poukont ou. Nou la pou sipòte ou nan chak etap nan chimen an. Li esansyèl ke nou pran swen ou ak bebe pandan tan sa a. Nou pral travay ansanm. Avan tout bagay, mwen konprann se yon nouvèl ki difisil. Sepandan, li enpòtan pou ou kontinye ak randevou lopital ou san ratman pandan gwosès la. Vizit sa yo pral pèmèt nou byen kontwole sante w ak sante bebe. E medikaman nou te ban m yo? Yo p ap fè bebe anyen? ARV yo esansyèl ni pou ou menm manman an, ni pou bebe ki nan vant ou. Y ap ede diminye chaj viral ou, ki vle di kantite viris ki nan san ou, kidonk, y ap pwoteje bebe. Men, fòk ou pran yo kòmsadwa. Sa enpòtan anpil pou sante w ak pou sante bebe. Sara kontinye pale ak Mis Mari epi poze l kesyon. Strès li yon ti jan bese paske li konprann lavi pa fini pou bebe. Si l kontinye vizit doktè yo regilyèman e sitou si l pran medikaman l jan mis la a doktè a mande l. Sara gentan ap reflechi ak ki non li pral bay bebe, sitèlman li vin gen espwa. Li detèmine pou l fè tout sa ki nesesè pou bebe atake lavi an djougann. Si l pran medikaman l, l ap fè de kabès. L ap pwoteje sante pa l epi l ap pwoteje sante ti lezanj la. Istwa Sara montre nou konpasyon ak sipò ki nesesè pou gide yon manman ki gen VIH pandan gwosès li. Li mete aksan sou enpòtans swen regilye avan akouchman, sou enpòtans pran ARV yo kòmsadwa, epi li montre angajman pwofesyonèl lasante pou asire yon gwosès ki an sekirite pou manman yo ak tibebe yo. Fanm ansent, pou ane 2024 la, pi bèl rezolisyon nou ka pran se pran swen tèt nou ak tibebe yo. Se pi bèl kado pou nou toulede. Se te yon mesaj Enpak.